Tande gen kouran Lèzdirwa ki kanpe depi 1 an, se menm enèji pwòp la, menm Plis ke 1 an, plis ke. Menm konpayi an, li ta bon pou sitou jèn Lèzdirwa yo mande otorite kominal la pou yo met tèt ansanm avè yo pou y al rejenere kouran paske se yon bagay ki itil anpil, anpil, anpil pou kominote a. Jodi an la nou Tibiwon, nan kad vizit nou gen nan komin nan la, nou pase la paske nou wè gen yon sistèm k ap mache 24 sou 24, sètadi gen kouran 24 sou 24 nan Tibiwon. Donk nou di poukisa nou pa fè yon ti pase la, vin gade sistèm nan pou nou wè kijan l ap mache. Men malerezman nou pa jwenn gadyen an pou nou ta antre. E lè n ap konstate tou, pa rapò a jan la fème an, nou pa ka antre. E fò n ta antre tou pou n al gade kijan li menm li fonksyone, avèk ki sistèm yo menm yo fonksyone aprè e sistèm solè la. E aparamman ta sanble mwen wè jeneratris, men n ap mande èske pa gen lòt ankò. Paske nan Lèzirwa kote nou sòti, gen plizyè sistèm, nou gen sistèm solè, nou gen bakòp jeneratris, anplis nou gen ewolyèn nan. Donk jodi an la, se vrèman yon plezi jan m te di an la pou n te pase, men m pral fè w fè yon ti gade tou piti avèk sa n ka bay. Tibiwon la, fò m di w gen kouran 24 sou 24. Mwen menm m fè 3 jou la, m fè 3 jou kouran ap dòmi bò tèt mwen, pa janm kanpe. Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Jodi a la nou Tibiwon, nou avèk yon gwo sitwayen la, yon gwo chèf nan komin nan. Donk nou pral fè yon ti pale avè l, e li menm ki pral di kiyès li ye. Chèf, m avèk kiyès la? W avèk William Joseph, ansyen depite Tibiwon, ansyen direktè lise, ansyen direktè kolèj. Epi tou, yon pèsonaj ki toujou vini chak ane, sot lòt bò, vini ede kominote l. Ah, ok. Nou gen de twa ti kesyon nou pral poze la, men m bezwen konnen, èske ou menm ou toujou la nan Tibiwon nan dènye ane yo la? Bon, m te toujou la, m te toujou la. Epi, bon, m vin ale apati de 2012, men chak ane m vini. Chak ane m vini, m fè 3 mwa, m fè 6 mwa. Men kounye a la m vini la depi septanm 2024, men m la toujou. Ok. Anfèt, nou gen de twa ti kesyon nou pral poze w sou kouran ki Tibiwon. Nou remake nan vil la nou wè gen kouran 24 sou 24, chak jou nou leve, nou leve ak kouran. Kijan kouran sa li menm li fonksyone? Bon, kouran se yon kouran ke nou genyen, nou te mande depi sou prezidan Martelly. Se yon enstitisyon prive, sètadi enèji pwòp ki ban nou kouran an. Donk, li fonksyone ase byen. Pou m di nou, li fonksyone ase byen. Se tankou m ta di w konsa, kouran sa, se ou menm ki pou jere l lè w fin pran plan an. Pa egzanp, mwen konnen yo te gen 3 plan. Yo te gen yon plan 250 dola, yon plan 600 dola, yon plan 800 dola. Pa egzanp, mwen menm m gen yon plan 800 dola. Donk, lè w fin pran plan an, se ou menm ki achte valè kouran ou vle. Ou gen dwa pou achte, ou gen dwa achte pou 50 goud kouran, ou gen dwa achte pou 100 dola, oubyen 500 goud, ou gen dwa achte pou 1000 goud, ou gen dwa achte pou 4000 goud, selon sa ou vle achte. E lè w fin achte kouran an, se ou menm ki pou konn kijan pou w sèvi avè li, pou w wè si kouran an itil ou oubyen si l pa itil ou. M ap ba w yon egzanp. Pa egzanp, si mwen menm m achte 50 goud kouran, ou menm tou w achte 50 goud kouran, men si w mete 4 aparèy sou kouran an, l ap petèt dire w petèt yon jou. Mwen menm si m mete yon sèl aparèy sou li, l ap dire m 4 jou. Donk ou wè kouran se kòmsi w al achte yon ti pap padap ou met sou telefòn ou. Si m achte pou 50 goud pap padap m met sou telefòn mwen, mwen fè 6 apèl de 30 minit, li p ap rete lontan. Ou menm, si w fè 6 apèl de 1 minit, l ap rete plis lontan tou. Donk, si moun nan gen plis aparèy ke l ap itilize, l ap boule plis alò? Ya, plis ou mete chaj sou li, se plis kouran w lan pa kenbe pou ou menm. Ok, kijan moun yo peye kouran? Pa egzanp, talè m tande w ap pale de pap padap. Kijan yo peye kouran, abòne yo? Bon, ou pa yon kesyon d'abòne reyèlman nan kouran, se yon kesyon ou menm, depi ou fin gen plan, ou al achte kouran lè lide w di w. Sa vle di ke lè w achte kouran an, tankou m di w, se yon pap padap li ye. Lide w di w achte 50 dola kouran, sa vle di 250 goud kouran. Ou achte 250 goud kouran. Si w mete yon, pa egzanp, ou mete yon, ou konekte yon frizè. Si w gen, pa egzanp, si w gen plan 800 dola, oubyen ou gen plan 600 dola. Plan sa yo, m konnen w ka konekte yon frizè sou yo. Men, si mwen menm m achte 250 goud kouran, m mete sou plan pa m nan ki 600 dola. Donk, plan 600 dola sa avèk yon frizè sèlman, li gen dwa ban m nenpòt 15 jou. Ok, ban m poze yon kesyon. Ki enèji yo itilize? Èske se enèji solè oubyen yon bakòp jeneratris? Yo itilize 2 enèji. Yo itilize enèji solè e avèk yon dèlko. Pa egzanp, lè l fè 3, 4 jou l ap fè lapli, oubyen tan an sonm, yo batri a yo pa byen chaje, yo kenbe batri a epi yo mete dèlko a an fonksyon. Non men lè y ap itilize jeneratris la konsa, m konnen se gaz yo itilize, èske se menm fason an tou yo fè moun yo peye? Menm fason an, ou al achte kouran w, menm fason, ou achte 250 goud kouran, ou achte 500 goud kouran, ou achte 600 goud kouran, ou achte 2000 goud kouran, se ou menm ki konn kijan pou itilize kouran w lan pou l dire w plis. Ok, an tan nòmal, ki konbyen kòb m ka achte pou l fè m yon mwa? E kòmsi si m pa ploge twòp bagay sou li. Bon, mwen menm pèsonèlman, mwen konn achte 1000 goud kouran. M gen yon frizè, gen de lè m pase blendè, e m lè swa m itilize 4, 5 anpoul, mwen chaje telefòn mwen sou li, epi li konn fè m mwa, mwa edmi. Donk, se minimòm se si yon moun achte pou 1000 goud kouran, li ka fè l yon mwa si l pa gen twòp aparèy sou li. Ya, depi l pa gen twòp aparèy sou li, ou achte 1000 goud kouran, l ap fè w yon mwa kanmenm. Ok, lòt kesyon ankò. Mwen remake majorite kay nan Tibiwon gen kouran. Èske yo pa gon, m te ka di gen yon kategori moun yo chwazi bay li, oubyen e tout moun nèt ki gen aksè avè l? Paske m ap wè gen de kay, m wè ki pa menm gen elektrisite ki fèt ladan yo, yo gen kouran. Èske sa pa pral pote yon chòk sou sistèm nan? Non. Si w wè yon kay pa genyen elektrisite, ou wè l gen kouran, ou mèt konnen se yon bakòp li gen lakay li. Bakòp la se yon ti aparèy moun nan achte avèk tout pano solèy li sou li. Chak jou li mete pano solèy la deyò oubyen li sale l yon kote li ka pran solèy. Epi bakòp la ba l kouran. Men kouran sa ou pa kapab vòlò l. Pa egzanp, si m gen yon plan 250 dola, 250 dola, plan sa, li pèmèt mwen m kapab itilize 2 bouton elektrik avèk telefòn mwen. Men si yon moun ou manke, ou ta pran priz sou li, osito kou w pran priz la, e sokèt brekèt la tonbe. Ok, ebyen sa m te vle pale w. Pa egzanp, gen de kay m wè ki genyen la, m ap mande èske kay sa yo, yo gen elektrisite ki fèt nòmal ladan l? Paske nenpòt ti chòt, m panse li ka koupe kouran an. Non, tout kay ou wè yo enstale elektrisite, enèji pwòp la ladan, yo konekte l sou li, se paske li gen yon elektrisite, sètadi ke yo gen yon travay yo fè ladan trè minisiezman. Paske enèji pwòp pa pral konekte sou yon travay ke li menm li jwenn ki te fèt deja, san ke li menm li pa voye enjenyè pa l al fè tès sou li. Enèji pwòp, leta oubyen prive? Prive. Enèji pwòp se yon enstitisyon prive li ye, e pa leta. Ok. Ki lè yo koupe kouran sa a? Pa egzanp, èske yo konn koupe l dèfwa pou yo di jodi a yo p ap bay oubyen yo di yo p ap bay nan kay, yo chwazi limen l sèlman nan lari an? Non. Men kijan yo fè l? Yo ba w, ou gen plan w, depi yo bay kouran, yo bay kouran 24 sou 24. Sèlman, nan lari a, lèswa, lajounen pa gen kouran. Lajounen yo pa mete kouran nan poto nan lari yo, men kou l 6 è, 7 è diswa, yo voye kouran nan poto yo. Mwen tande gen kouran Lèzirwa ki kanpe depi 1 an. Se menm enèji pwòp la, menm. Plis ke 1 an, plis ke 1 an. Menm konpayi an, li ta bon pou sitou jèn Lèzirwa yo mande otorite kominal la pou yo met tèt ansanm avè yo pou y al rejenere kouran paske se yon bagay ki itil anpil, anpil, anpil pou kominote a. Ban m mande w sa anvan n ale. Si n ta vle fè yon apèl avèk enèji pwòp pou Lèzirwa, paske n konnen Iwa li menm se yon lòt moun ki ap dirije l, m pa konnen si se leta, paske jiskaprezan la gen pale anpil k ap fèt sou li, yo pa konn si se prive oubyen leta. Si n ta fè yon apèl avèk enèji pwòp, ou pa panse nou ka jwenn li oubyen kijan nou ka fè apèl sa avè l? Depi nou jwenn nimewo moun ki okipe sit la yo, y ap ban nou nimewo santral la, n ap rele santral la epi n ap mande yo mete yon reyinyon avè yo, y ap vin Lèzirwa vin fè yon reyinyon avè nou pou yo di nou ki pwoblèm ki genyen ki fè kouran an kanpe epi y ap tou di nou tou kisa pou nou fè pou nou redemare kouran. Ebyen ok, mèsi anpil Mesye William. Ok.